Bonjou, bonswa mezanmi, sa depan de lè ke n ap gade videyo a. Nan videyo jodi an, nou pote yon bòn nouvèl pou ou. Men byen avan nou pataje bòn nouvèl la avèk ou, n ap poze w yon ti kesyon. Èske ou deja abòne avèk chanèl YouTube nou an ki se Wilner Axelilus? Si ou poko fè sa, nou envite w a fè sa koulye a. Paske sou chanèl sa a, nou pale de teknoloji e nou bay anpil enfòmasyon tou sou chanèl la. E nou garanti w si w abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. E lè w fin abòne a chanèl la, pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou pa rate oken videyo sou chanèl la. Bòn nouvèl nou pote pou jodi a, n ap fè w konnen ke nou se yon ajan MonCash. MonCash la se yon sèvis ki fyab e ki garanti. Avèk MonCash, ou kapab voye 20 reais, 30 reais, 35 reais bay fanmi w k ap viv Ayiti. E alòske nan biwo transfè nòmal, ou pa ka voye montan sa a. Ou ka voye pou pi piti, e 100 reais, 150 reais. Men avèk MonCash, ou kapab fè kè zanmi w, fanmi w kontan avèk ti montan sa a ki se 20 reais, 30 reais, eksetera. E anplis de sèvis MonCash, nou voye minit tou Ayiti. Si w ta vle voye minit bay zanmi w k ap viv Ayiti, Sendomeng, ou ka rantre an kontak avèk nou nan nimewo sa a, 41 984 68 47 22, 41 984 68 47 22. Ou pa bezwen deplase lakay nou, nèk tape nimewo sa a e w ap rantre an kontak avèk nou e n ap ba w sèvis. Mèsi paske w gade videyo a jiska lafen. W ap tande nou ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.